Tande byen wi peyi an. Gon dam nan asanble a, gon mesye ki mete w rete nan yon kay. Li mete w san kondisyon. Kounye a w okipe yon moun k ap di w al fè maji pou pran kay nèg la. Fanmi l ou ye. Yon nèg mete w nan yon kay san kondisyon, li di w ret la. Li pa di w ap touche, li pa touche nan men w e li pa pran anyen. Egare m ye! Gen moun serye nan peyi a. Tout moun, nou pa ka pran tout moun pou vagabon. Gen moun serye nan peyi a toujou. Yon nèg ki ba w kay pou l rete san kondisyon paske l konnen w nan pwoblèm, ou pa oblije al fè maji pou touye l oubyen pou fè l bliye kay la nan men w. M gon gwoup moun m bay kay pou rete. Lè m ap ba yo kay la, m di, atansyon, pa fè maji pou m bliye kay la non. Pa fè maji pou m bliye l. M gon jèn fi m bay kay l rete, ane 2023 fè l 5 an nan kay mwen.